Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m pote pou nou verite sou orijin Jaden Philogène. Sa gen kèk tan, rechèch nou te devwale nou ke Jaden Philogène gen paran ayisyen, se sak fè nou te kòmanse fè videyo sou li. Enben gen nouvo update sou dosye a e m swete nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan m te di nou an, sa gen apeprè 6 mwa konsa, kote non jwè a te atire atansyon m, paske s on siyati familye pou ayisyen yo. E aprè rechèch ke m te fè, m te wè yo ekri ke l gen paran ayisyen, men an menm tan tou, gen lòt sous ki te di ke paran l sòti nan il Ladominik, donk nou te toujou gen dout sou orijin li. Enben jan nou konnen l lan, Caleb Jephté, ki se yon gwo jounalis ayisyen, arive rankontre Jaden Philogène aprè yon match amikal de presezon Ozetazini e arive poze l kesyon pou leve dout yo. Nou tout konnen rankont sa deja, nou tout konnen repons Jaden te bay Caleb la, men nou pa konnen tout detay kòman Caleb te poze kesyon an e èske l anlve dout yo. Enben daprè sa Caleb di m, kesyon li te poze Jaden Philogène nan se, etan done ke Sébastien Migné, antrenè seleksyon nasyonal ayisyèn nan pale de ou, èske w gen nan plan w pou vin jwe pou Ayiti yon lè? E repons Jaden nan te non, li pa ayisyen. Aprè sa kesyon Caleb lan te èske w gen paran ayisyen? E l te di non, paran l pa ayisyen tou. Donk m panse repons sa ap reponn a tout kesyon nou yo. Èske Jaden Philogène ap vin jwe pou Ayiti yon lè? Enben byen malerezman, non. Nou mèt bliye non sa, konsantre nou sou jwè lokal yo, ede yo pwogrese, konsa nou pap gen pou n chèche aletranje ankò. Caribbean Cup lan pral kòmanse la, Wanament avèk Real du Cap angaje. 2 ekip yo gon bèl efektif jèn jwè, m swete yo fè yon bèl patisipasyon nan konpetisyon sa, e m swete tou pou Sébastien Miné konvoke kèk grenn nan yo, konsa la montre ke pòt seleksyon nasyonal la aksesib pou yo tou. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, abone a chanèl la pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.